Mezanmi sezisman! Watson G s on gwo bandi. E pou moun ki pa t konnen, Watson G s on piti ki leve Twou di Nò, gwo bandi. Nou dekouvri atis la s on gwo bandi. M kwè anpil nan nou konn tande mizik misye, toujou ap tande misye. E jodi a la, verite a la, m vin pote l ba nou. Misye s on gwo bandi k ap opere lan tout peyi a nèt. Tande byen wi, anvan ou bay opinyon pa w, èske misye gen rezon pou l fè aksyon sa a nan tout bagay sa yo? Yeah. M ap repete l pou nou ankò, Watson G, Watson G s on gwo bandi. Imajine w, on piti parèt li fè kalite aksyon sa a, li fè tout moun sezi, se depi lè sa a pou yo te dekouvri misye kòm yon gwo bandi. Imajine w, piti a pran tout gran yo nèt, li mete yo chita. Se kòmsi m kapab di w, li pa kite plas pou gran. Tout sa l lage se wach manman. Se rezon sa, m di w misye s on gwo bandi. Ou menm ki kite pran l nan lòt sans, djòb pa w. Imajine w, pou yon piti parèt nan game nan konsa, pou l fè kalite gwo aksyon sa, li pran tout gran yo, san l pa pran chèz, li mete yo chita. Aksyon sa, m pa wè lòt moun ki te ka fè l ankò ke Watson G. Se sa k fè m deklare non misye s on gwo bandi. Li gen kran, li gen karaktè, li pran tout gran sa yo, li mete yo chita. Pou ou menm, a kisa w t ap konpare misye? Misye nan moman an la l enkonparab, se sa k fè m di non misye s on gwo bandi. Gwo bandi, gwo bandi fini. Si w wè yon piti ka gen kran, l ka gen kouraj pou l fè gwo kalite aksyon sa, tout sa l lage se wach manman, se 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, ou menm a kisa w t ap di nèg sa ye? E pa bandi? Si yon nèg gen kran, li gen karaktè, li fè kalite gwo aksyon sa, kisa w t ap di l ye? Se sa k fè m di w misye s on gwo bandi k ap opere nan tout peyi a nèt. Ou menm ki pran bandi a lan lòt sans, sa fèk gade w. Ay m konnen si se pa sa pou m fè, ou pa t ap pèdi tan gade videyo a. Men, si w te kontan gade videyo a, ban m yon like, kòmante l, pataje l, n ap wè yon lòt videyo.